Non pa m se Wyclef Pierre, mwen se youn nan benefisyè ki te swiv fòmasyon ke Mister Fire te òganize edisyon pase an. Non pa m se Seïda Naël, mwen se youn nan benefisyè fòmasyon ke Beloy Makeup te òganize pou kominote pa l la gras ak Fondasyon Digicel. Gras ak fòmasyon sa a, non sèlman mwen aprann yon bagay ke mwen te toujou renmen e li pèmèt mwen mete lajan nan pòch mwen. E se sa k fè mwen santi mwen rekonesan. Poutèt sa, ane sa ankò, Fondasyon Digicel lanse konkou an pou enfliyansè menm jan ak Mister Flower, Beloy Makeup ki angaje nan kominote yo. Si w gen pou pi piti 5000 abòne sou Instagram, ou kapab patisipe nan yon videyo ki pa depase yon minit kote w ap eksplike pwojè sosyal ou an. Menm jan pwojè gayan yo se te fòmasyon, men enfliyansè yo kapab soumèt pwojè sou sekouris, byennèt, elatriye. Yo dwe fè sa rapid, paske dènye dat limit pou yo voye videyo pa yo an se 4 fevriye.